Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, nou pral aprann kòman ou kapab bay yon moun link ou pou li enskri. Se trè fasil. Semèn pase a, nou te montre nou kòman pou nou ouvri kont nou. Sa se sou yon kont ke m ye la. Gad tout enfòmasyon yo. Se yon kont ki deja ouvri. Epi moun sa pral voye link li bay yon lòt moun pou l enskri. Avan, nou pral chanje lang lan, paske nou wè li an anglè, nou pral voye l an fransè pou tout moun kapab wè kijan nou voye l an fransè. Pou n voye l an fransè, n ap jis desann tablo a ki parèt la, n ap rive jis yon kote ki make Linguagem. Epi la a, nou prale seleksyone lang nou bezwen an. Se fransè ke nou bezwen, nou ale, nou rive sou fransè epi nou klike. Otomatikman, tout enfòmasyon ki sou kont lan, li deja an fransè. Nou pral wè ansanm avèk mwen. Otomatikman, tout sa ki sou kont lan, li deja an fransè. Kounye a, n ap jis monte, n ap tounen anlè a pou nou al wè tout enfòmasyon yo. N ap swiv avèk mwen. Kounye a, tout enfòmasyon yo la, yo chanje, yo an fransè. Ok. Kounye a, kòman nou prale pou nou jwenn link nou an pou nou voye l bay yon moun? N ap desann tablo a. N ap desann. N ap desann ansanm. Nou wè, n ap desann tout sa, n ap desann, yon pakèt lòt enfòmasyon k ap parèt pi devan, m va fè yon videyo sou yo, m va montre nou. Epi n ap rive kote ki make sponsorize, sponsored. Nou wè li? Se la a. Men li. Nou annik klike sou li, epi nou kopye l. Lè nou kopye l, nou pral voye l bay moun ki pral fiyèl nou an, lè moun nan voye link lan. Nou kapab voye li sou nimewo WhatsApp li, si se sou telefòn. E konsa tou, nou kapab voye l sou tablèt, kèlkeswa materyèl moun nan gen nan men l. Telefòn, tablèt oubyen konpitè. Nou voye l. Kisa moun nan menm ap fè lè ke li jwenn link sa? Ok, n ap gade link lan ankò. Men ni, se votre lien sponsor, se sa l make an fransè, votre lien sponsor, epi men link lan. Ou jis kopye l, epi ou voye l bay moun nan. Lè link lan rive sou materyèl moun nan, li parèt an ble. Moun nan pa gen pou l fè ni 2 ni 3, li jis klike sou li. Osito ke l klike sou li, se link lan k pral di moun nan tout sa pou l fè. Gen yon tablo ki parèt. Tablo sa parèt kit sou telefòn, kit sou laptop, kit sou tablèt, se konsa l parèt. N ap gade, li gen plizyè kaze ladan l. Yon sèl kaze ki ranpli deja, se kaze ki make parrainer a. Sètadi, moun ki parenn li oubyen ki marenn li an. Yon fwa ke ou pase ou voye link lan bay moun nan, se link ou k ap parèt kòm parenn li. Epi answit, moun nan pral ranpli kaze sa yo, ki se nom d'utilisateur, ki se non ke, yon ti non, kòman m ta di sa, ki se yon non, yon surnom ke moun nan genyen, k ap pral kreye, se avè l tou l ap kapab ouvri kont lan, eksetera, pou l fè tout swit nesesè yo. Men non sa a, sa ka rive, pandan w fè l, sistèm nan di w li pa pran l. Si sistèm nan di w li pa pran l, se paske petèt ke gen yon lòt moun ki itilize l deja. Pa egzanp, gen anpil sinon, ou konnen gen anpil moun ki gen yo. Pa egzanp, John. Si w ta mete John, sistèm nan di w li pa pran l, ou kapab mete yon John, ou mete yon chif dèyè l. Pa egzanp, ou mete John 21. Si l pa pran 21, ou mete John 12, oubyen ou chanje l tou, paske se yon non, sinon ke anpil moun ap sèvi avè l, e pa sèl ou menm ki genyen l. Epi answit, w ap swiv kaze a, swiv yo alalèt, w ap desann nan parrainer, li deja enskri. Prenon, mezanmi, se prenon se jan ke w rele a. Ou mete l, ou ekri prenon ou nòmalman. Non de fanmi lan, se sinyati w, ou mete l nòmalman. Answit, sa ki vin parèt, se adrès. Adrès, ou mete adrès la. Ou ranpli adrès la. E kote w rete a, nòmalman. Kòd postal. Kòd postal, pa egzanp, si se moun nan Ayiti, kòd postal la se 509. E si lòt kote, gen plizyè. Pa egzanp, Brezil genyen plizyè kòd postal, se sa yo rele CEP pou moun ki Brezil la, w ap mete l. Wi, si w pa ta konnen, w ap chache, annik tape non ri ke ou ye a, Epi w ap monte sou Google, w ap jwenn li. Vil, se vil kote w ap viv la. Peyi, se peyi kote w ye a. Bon, otomatik, moun sa ap viv Brezil, w wè Brezil monte, men si w al nan klike nan tout lòt tablo la, w ap jwenn peyi ke ou bezwen an pou chwazi l. Epi, answit, email ou. Ou dwe gen yon email ki kòrèk. Yon email, pa egzanp, yon email sou Gmail, ou mete email la la a. Epi ou remete email la nan kazye ki make renvoyer un email. Ok. Kounya, ou prèske fini. Kisa w rete? Rete modpas. Modpas la oubyen senha, moun Brezil yo. Modpas la, li pa modpas email la. Bon, petèt ke w ta vle konstwi l avè l tou, li pa t ap pwoblèm. Men modpas la, se nouvo modpas ke w genyen pou ouvri kont Codrun ou. Ou mete l la, nan modpas, epi apre kwa ou remete l nan mot de passe à nouveau. Men asire w ke modpas ke ou mete la, se menm nan ou mete nan nouvo, kote nan nouvo kazye a. Epi, pandan w ap desann pi ba, ou wè yo ba w sètèn enfòmasyon, ou jis koche yo. Ou koche premye a, ou koche dezyèm nan, epi ou klike sou s'inscrire. Otomatikman, ou fin klike sou s'inscrire, li mache, epi sistèm nan di w ou enskri. Moun ki parenn ou tou, otomatikman, w ap parèt anba link li. Swivan ke li menm nan bò ke l te mete w la. Pi devan, n a va fè pale sou bò a, paske gen bò dwat, gen bò goch. Answit ke moun sa, lè w fin fè enskripsyon sa, ou poko valide. Ou pral valide, se lè ke moun nan li menm, alò, an pral valide, se lè ke ou menm ou arive peye package la. Pandan ou poko peye package la, ou poko valide. Sa vle di, lè ou poko valide la tou, w ap parèt nan lyen moun nan. Bon, montre nou sa. N ap parèt nan lyen moun nan, e lè moun nan al nan download li, w ap parèt an wouj, paske ou poko peye package. Se lè ou peye package la, se lè sa, sa vle di moun nan li menm li prale sou desandans li nan bwat li, epi li pral wè ke ou parèt an wouj paske ou poko peye package. Lè ou peye package, ou pral parèt an blan, swivan si se yon package blan ou peye, ou pral parèt an nwa si se yon package nwa ou peye. Men, pa egzanp, moun sa la, w ap wè li, moun sa li an wouj, paske li poko peye package. Se lè ke ou peye package, ou pral chanje koulè. Ok. Ou menm sou kont pa w la, lè w fin rantre enfòmasyon yo, kisa w fè? Lè w fin enskri, ou fèmen enskripsyon an epi ou reouvri. Si w potko genyen Codrun sou materyèl ki nan men w lan, ou telechaje l. Konsa tou, si w pa telechaje l, ou monte sou Google, epi li ba w yon tablo, yo ouvri l. Lè w ouvri li, l ap ba w yon kote pou mete non itilizatè a, e answit, avèk modpas ou. Ou mete non itilizatè a, avèk modpas ou, epi li vin ba w yon paj konsa. Otomatikman, li vin ba w paj konsa, w ap gade pa egzanp, non itilizatè a li menm li parèt. Li parèt. Men, kounye a la, w ap gade ki tablo k parèt. Li parèt yon tablo blan, 99 ewo, tablo nwa, ainsi de suite. Kounye a la, kisa l di w? Sètadi ou menm ou poko enskri, yo di w konsa, ou sipoze peye package la pou w enskri. Li ba w tout yon seri de enfòmasyon lè w parèt nan tablo pa w la. Li di w package aktyèl ou, ou wè li parèt an wouj, epi li di w pase o blan, paske se blan an ki pi piti, e se lè w peye package la ou pase o blan. Sa vle di kounye a kisa w fè, ou jis, e li tou parèt, menm ou menm tou, ou tou gen yon link ki gentan parèt, men link ou poko valide paske w poko peye package. Konprann? Lè w gen tablo sa parèt ki montre ke w poko peye package, ou jis desann nan ekran an, ou alò ou seleksyone package blan 99 ewo a la, ou seleksyone l, lè w fin seleksyone li, epi sa vle di se li ke w bezwen, li vin mande w kijan pou w ap peye, méthode de paiement. Si w ap peye pa Bitcoin, w al sou Bitcoin, si w ap peye pa Ethereum, ou peye pa Ethereum, men si w ap peye pi senp pa kòd kado, epi w fè, ou klike sou procéder. Lè w klike sou procéder, li jis mande w modpas la. Alò, mande w kòd kado a. Kòd kado a, se yon kòd se parenn ou an kapab vann ou si l genyen, oubyen l achte l nan men yon lòt moun, y ap annik voye kòd la ba ou, ou mete l la a. Lè w fin mete l la, epi ou klike sou soumettre le cadeau, epi ou gentan enskri. Ou gentan enskri, lè w fin enskri, tout lòt enfòmasyon pral chanje otomatikman, ou pral jwenn Cordon Rewards, ou pral jwenn tout avantaj ke Cordon bay yo. Mèsi, Se te zanmi nou, Jenèl. N a kwaze yon pwochèn fwa. Mèsi.